pwofesyonèl. Men malgre pwofesyonaliz li, sa pa anpeche demon lye l. E demon fè l abite nan yon semetyè. E lòske l nan semetyè, nan kav yo, li santi l nòmal, paske se la demon mennen l. Lè l nan semetyè a, li santi l konfòtab, se tankou l nan yon kay ki gen seramik. E m ap pwofite pou m di sa a lemonn, a kèlkeswa moun k ap tande m, menm lè w te renmen dyab, menm lè w fè kay ba li, l ap manje w, l ap detwi w. Kote m nou legliz la? Ou mèt fè tout sa w kapab pou li. Pote grich pou li. Monte drapo pou li. Maske pou li. Lè lè l rive, l ap detwi w kanmenm. Paske vrè pwoteksyon e nan Jezi li ye. Bondye beni w legliz la. Un homme de la ville, li antrene pa de demon. E demon yo, yo fè l ap viv yon sitiyasyon kritik. Demon fè l ap viv nan semetyè. E m ap di sa, osi lwen kote vwa m ka rive, si n ap fè yon apwòch sosyolojik nan nasyon an, nou konn wè sa. Gen de fwa demon gaspiye yon moun, demon echwe moun nan nan sa l te reve a. Gen moun ki te reve yon, moun nan te reve yon polisye. Men demon fè l fou. Men pandan l fou a, se rèv li pou l te polisye. Li kenbe yon bout bwa nan men l, li kenbe, li kanpe nan lari a, l ap fè sikilasyon. Pou li, se yon polisye nòmal li ye, li kanpe nan lari a. Paske l fou, li fou nan sa l te reve a. Dyab gaspiye l nan sa l te reve a. Donk, sa entèpele m pou m di w yon bagay. M sonje Kap Ayisyen te gen yon nonm. Donk, mentenan, li rive dènye jou pou l gradye nan inivèsite. Li ta pral gradye nan dwa. Epi l tande yon vwa ki di l, alelouya, tout moun nan fanmi nan gaspiye, tout moun nan fanmi an fini mal. Ou pèmèt ou pou al gradye. Menm kote a, jèn gason an distrè. Nan demen maten, tout moun abiye, tòj, al gradye. Men li distrè. I bò lamè a, i kenbe tout liv yo nan men l, i kenbe tout papye bò kote l. Li kòmanse ap eksplike des textes de loi. Li fou, men l fou tankou avoka. Li fou nan sa l te reve a. Donk, si w ap fè yon apwòch sosyolojik nan nasyon an, w ap wè gen moun, alelouya, se pa destine yo pou yo te fou, men se dyab ki kondwi yo la. Se dyab ki gaspiye yo. Men frè, mè byeneme nan Leseyè, ou ka chita la, epi dyab ap planifye sou destine w. Ou ka chita la, dyab ap planifye pou gaspiye. Men Bib la di, je connais les projets que je forme sur vous, projets de paix, mais non de malheur. Dyab ka vle m gaspiye, men Jezi vle m reyisi. Dyab ka vle m pase mal, men o non de Jezi m ap genyen batay la. O non de Jezi m ap pli ke venkè. O non de Jezi, amèn, m ap ranpòte laviktwa. Se sa k fè se trè malere pou yon jèn fi ki pa dakò bay Jezi lavi w. Li trè malere pou yon jèn gason ki gen prestans, ou pa dakò sèvi Bondye. Mon frè, dyab pa respekte gwosè w la ni prestans ou a. Dyab ka gaspiye w. Bondye beni w legliz la. E Jezi vo gen. E Bondye vo gen. Mentnan, un homme de la ville, malgre ses connaissances, en dépit de tout konesans li akimile, demon antrene l, alelouya, pou l al viv nan simetyè. E mentnan, Bib la di, lòske Jezi ap pile teritwa Jerazenyen, alelouya, paske Jezikri est le libérateur par excellence. Paske kote jèn gason an pri a, amèn, pa gen moun ki ka mete l deyò la. Yo di fanmi li fè tantativ, yo konn mete l nan kòd, amèn wi, yo mete l nan kòd pou yo retire l nan sitiyasyon li a. Lè dyab la nan tèt li, li gonfle kò l, li pete kòd la, li tounen nan simetyè ankò. Yo konn lye l pa dè chèn an fè. Amèn. Pandan chèn nan nan men l, dyab la tèlman pwisan nan tèt li. Amèn. Li gonfle kò l, li kase tout chèn, l al nan simetyè a. Nan nasyon nou konn wè moun konsa. Gen de moun, amèn, ki konn anraje, ki konn fou. Paran yo konn fè tantativ. Yo mete l nan kòd, yo anchene l pou yo wè si yo ta gen yon solisyon avè l. Men dyab la fè l kase chèn nan. Dyab la kondwi l nan lari a pou al fè dega. Paske dyab pa gen manda pou viv byen. Dyab pa gen manda pou alèz. Men manda dyab se pou fini nan povrete. Manda Satan le dyab se pou fou nan lari a. Manda dyab la se pou gaspiye. Men o non de Jezi, depi w aksepte Jezi, lavi w retrase. E m ap di sa pou tout moun ki gen Jezi deja. Si lè m pa t aksepte Jezi m pa fou, se pa kounye a m ap fou. Si lè m pa t aksepte Jezi, dyab pa t gaspiye m, se pa kounye a dyab ka gaspiye m. E m ap di sa dyab la anreta, paske m gen Jezi deja. E m ap di sa, m konn di sa. E lè m pou m te echwe a, li pase deja. Lè pou m t ap bwè dlo sal nan lari a pase. Lè pou m te nan chicha a pase deja. Jezi vini l restore m. Li transfòme m, Bondye beni w. Li re, amèn wi. Li chanje plan dyab te gen an. Gen moun ki la ou pa konn ki plan Satan le dyab fè sou lavi w. Ou pa konn ki plan yon tonton, yon matant, alelouya. Pandan w ap avanse ou pa konn ki plan y ap fè kontre ou. Men o non de Jezi, amèn wi. Menm lè y ap fè plan, Jezi ap fè plan pou w reyisi. Jezi ap fè plan pou w genyen batay la. Frape men w aklame Bondye. Frape men w aklame Bondye. Yon jèn gason ki lye pa de chèn k al nan simetyè. E m ap di si pa t gon Jezi ki ka jèn gason sa? Paske pandan Dieu pas des chaînes, li di lòske Jezi pile tèritwa Jerazenyen, Jezi kwaze ak nonm nan, alelouya. Demon an efole, paske demon pè non sa. Demon tranble devan non sa. Amèn. Lè w di non sa, mòn envizib tèt anba paske yo pè non sa. Paske Bib la di, alelouya, au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux et sur la terre, et que toute langue confesse que Jésus est le Seigneur à la gloire du Dieu le Père. E m ap di sa, m p ap swiv demon, m ap swiv Jezi. Paske se Jezi ki fè mòn envizib tranble. Se Jezi ki fè moun ki gen dyab tranble. Amèn wi legliz la. Bib la di au nom de Jésus tout genou fléchisse. Kèlkeswa ajenou w te ye, nan non Jezi oblije flechi. Paske Jésus est le roi des rois. Jésus est le Seigneur des seigneurs. Amèn. Lè Jezi kwaze ak nonm nan, demon yo di, kisa w gen avè m, pitit Bondye? Epi w vin toumante m avan lè m. Jezi di, amèn wi, kiyès nou ye? Yo di nou se yon lejyon paske n anpil. Yon lejyon ki akapare yon nonm. Yon lejyon ki kenbe yon nonm an otaj. Yon lejyon. E pa 5, e pa 20, e pa 100, e pa 1000 demon. Yon lejyon demon kenbe nonm nan an otaj pou gaspiye destine l. E m ap di sa m t ap gade la, gen anpil moun ki vin nan pwogram nan k ap swiv, ou wè k ap vole, k ap danse, k ap fè yon seri de dans. E pa yo ki ta vle fè l. Yo lye pa dè demon. Se demon k ap avili yo. Demon k ap prezante yo nan sosyete a kòm pa anyen. E si w dakò vin jwenn Jezi, l ap chanje sa. W ap sispann fè vye dans, w ap fè bon dans. Paske Jezi ka chanje sa. Gen de pòs yon moun gen se baka k bay li. Gen de fòm yon moun gen se demon k bay li. E lè w gen fòm sa sosyete a pran w kòm moun ki vil. Lè w gen fòm sa ou pa ka jwenn travay nan sosyete a. Lè w gen fòm sa se gaspiye sèlman w ka gaspiye. Men erezman Jezi ka chanje sa. Pou Jezi chanje sa, fò w aksepte Jezi. Amèn. Lui qui trace la route au corbeau, conduit sans nul doute les.